Men se nanm ou pa gen ki fè w frape m nan? Non, se pa nanm mwen pa gen ki fè m frape w. Eskize, epi m pa wè sa tou. Eskize m. Bon, frape m pou mache avèk tèt ou tou atoundi konsa e ou pa wè m? Epi tou, twòp pale anpil. M jis di w m pa wè sa, e pa fòt mwen, eskize dja. Twòp pale anpil, ou pale avè m, ou pale avè m anpil twòp la, oke? Non pa m se Prince Widley Promo. Jodi a mwen fè mizik sa, se pou m adrese w avèk ou menm ki deyò a. Dyab la pa konn. Oh! E pa vwa Madoche m tande la, bon m leve m mal wè. Sa k pase menm Madoche m pa janm wè w? Ah m byen matant, ou konnen lavi a. M pa janm wè w, ou pa janm vin la menm, m toujou ap mande pou w m pa janm wè w non. Vin antre non, antre non vin di m sa k pase non, vin di m non kòman bagay yo ye non, antre. Antre m pa janm wè w, fò m te ka wè w pitit. Bon e pitit ti sè m ou yo ale ou pa janm parèt vin jwenn mwen. Non non non, m pa moute sou ou mal, ok. Epi tou pale avè m tou, ou konn kiyès m ye? Si w konn kiyès m ye, mande pou mwen nan zòn nan, ok. Mande pou ou, kisa w ye pou m mande pou ou a? Bon m di w mande pou mwen, ou mande pou mande pou mwen kiyès m ye. Ou vle konn kiyès m ye? Ou vle wè yon mèvèy? Wi m vle wè yon mèvèy, sa k gen ankò? Hehe! Ou vle wè yon mèvèy? Fè pa w tande. Hehe, men sa pase frape m jiske m vle wè yon aksyon. Kote moun pran isit? Oh oh oh, sa k gen la men? Wap poze wi men, sa k gen? Ou pa ka fè menm jan avè m men. Ou te pa janm pa souri men. Ah ou konnen men, se konsa. Toujou mache fo pa janm mache nèg. Just aprann chanje vi w men. Sa k gen men non, ey. Ou kwè m ka fè w konfyans men. Just ou rekonèt Margaret men. Ah! Yo! E pa ti dam ki renmen bay la? Ou wè fanm mwen men pa janm di sa tande nèg. Ou wè zanmi nou ye men pa janm fè bay sa ankò tande papa. Just se yon kesyon m te poze w men. Esplike m, ou ka ban m yon esplikasyon de manzè? Yo! Man, ou konnen, m toujou wè ti manzè pase nan zòn nan la wi. Men nenpòt lè m ta wè l pase nan zòn nan, m ap fè w konnen. Anben just ok, dakò man. Depi w wè manzè ban m bri an men. M ap jere sa. Oh Jezi chaj m vle wè m santi tèt mwen ap fèm mal m pa ka fè devwa la non fè mal m chaj jou la pou m fè mon devwa lekòl al lekòl li menm li chita l pa al lekòl m grangou la m poko menm manje m pa ka fè devwa m ale tande. Yo, gat miche kap di pou m chanje lavi mesye, nan dat map bay blag. Lanmèd pou ou tande menn. Ban m wè si misye pa tande mesye. Waw e pa ti mache m sot fè jodi a la non. Yon ti jenòm sa m kwaze jodi a k ap ban m presyon e li di m se bandi zòn nan. E si l se bandi zòn nan l gen lajan. Ebyen touka m espere m kwaze avè l ankò. Kyèt men. Menm ke m pale lèd vre, sa m fè a m pa renmen fè l, m pa t dwe fè l konsa non. Men yon bèl ti cheri, yon bon ti bagay. Ou kwè m pa ta rankontre avè l ankò? O Bondye, fè m kontre avè l ankò, menm ke se yon bandi m ye. M ret kwè ke depi m pale byen avè l, l ap konprann mwen. Ban m chans m kontre avè l ankò. Oh, e pa la manmi Benita rete a? Jodi a m pap rete san m pa wè manmi Benita ti tèt di sa. Pou sa ti manzè ap regle nan zòn nan. Kiyès sa? M pa t konnen m t ap resevwa vizit jodi a non. Jan m chita la pou moun ap vin anmède m la. Moun nan m ap vini. O o. Ou di moun nan w ap vini, moun nan chita ap plede frape, frape, frape. W ap kraze vye kay la ban mwen an, men se ou k moun an mwen an. Se mwen menm wi manmi Benita. Ki mwen menm sa? Oh cheri a pa se ou menm ou ta dim sa, m te ka plen w a jouman la wi cheri. Kòman w ye? Mwen byen cheri e ou menm? Mwen byen mwen vin bèl. E vre cheri ou konnen nap fè efò. M gon bagay pou m di w wi. E vre cheri? Wi. Ok. Nap ka antre? Wi cheri ou kapab antre. Mezanmi, gade kòman pitit la vin bèl. Lè w ap vin lakay mwen, fò w di m wi cheri, paske w konnen m se yon moun ki radi. Esplike m, vin chita. Esplike m ki zen w pote pou mwen la pitit. Ban m zen pitit, ban m zen. Wi manmi Benita, ou wè pa gen yon ti dam ki rele Widmerline? Wi, li toujou pase la, li toujou salye m lè l pase la. Sa k genyen menm? Hehey, zo sa genlè ap pi gou pase tout lòt zo yo. Manmi Benita, ti dam sa se leve nèg agoch, leve nèg adwat. Hey, sa w di m la pitit? M pa ka kwè sa w di a, gèlè se yon blag w ap ban mwen. Blag mwen ye Benita. Talè, pa gen vwazinaj ki toupre bò lakay ou a. Lè nèg la pa gen lajan, li p ap pran l. Se mache pran lajan gason, mache pran lajan gason, bouzen pase l pa gen nan zòn. Aprezan m pa ka kwè bagay konsa. M te gentan wè sa, depi sou jan l ap mache, m te gentan wè ki moun li ye, m te gentan konn se yon ti manman pèlen m te ye. Mwen m sezi pou li, m pa t janm panse yon bagay pou tifi sa manmi. Antouka manman Benita, m pap ka rete non, paske se ti zen an m te pote ba ou, m pap ka rete li fin ta. Pa bliye, ti zen sa a kenbe l nan plat men w. Nenpòt ti zen m gen, m ap pote ba ou. Antouka pitit, ti sekrè sa sere la pa mon cheri. Tout ti zo w jwenn nan lari a, pa souse yo pou kont ou, pot ti zo ban m souse tou pitit. Ok manman Benita, m ap toujou pote ba ou. M pa t gentan pote yon bagay ba ou wi. Men pwochèn fwa, m ap pote ni zen ba ou, ni lòt bagay ba ou. Ok cheri. Gyèt mesye, m gentan tann m al chèche bwa kare a pou mwen si m mache.